Anpil tire, polis ap tire, bandi ap fè mèvèy, anpil gwo deklarasyon ap fèt. Se bal k ap pete nan Petyonvil. Epi anpil polis gentan tonbe. Plis ke 6 polis mouri. Bandi fè gwo deklarasyon. Ret nan videyo sa, m pral ba nou detay. Plis ke 6 polis gentan pèdi lavi yo nan konfwontasyon avèk bandi Latibonit pandan ke yo t al fè yon operasyon nan Lyankou. Nèg yo arive tonbe, konprann, yo tonbe, yo vide bal sou yo tankou lapli. Bon, polis yo di konsa yo bezwen materyèl, yo bezwen ranfò pou y al bay bandi repons. Men, kisa chèf komisè a di? Chèf komisè a genlè pa vle reponn avèk sa nèg yo ap fè a, paske genlè li pa vle al bay yon atak, yon rezilta, yon atak touswit ki pou pa bay rezilta. Ebyen zanmi m pa kache de di w, m pa kache de di w, talè a la sot gon bal ki kòmanse pete nan Petyonvil lan. Tout machann kouri antre, tout moun kouri antre lakay yo, tout biznis gentan fèmen aktyèlman la an Ayiti, paske bagay yo se gwo pwoblèm. Anpil polis ap tire e swadizan yo di konsa gen afwontman ant SWAT avèk polis nasyonal, paske gen anpil polis ki depi lè 3 polisye yo fin mouri Medivier, gen anpil polis ki pa al travay ankò, e nèg yo te deside di yo pral frape komisè lan, paske chak tan nèg yo mande èd, yo pa janm jwenn èd komisè lan lè ke yo an difikilte. Bagay yo anpil mezanmi. Gen pil tire, anpil bal gentan chante la. Yon moun w ap pase, ou pa ka pa pran sant bal nan Petyonvil la. Tèlman bagay yo rèd nan moman an. Aktyèlman la ou ta bezwen achte yon sachè pen nan Petyonvil la, ou pap jwenn li, paske bagay yo anpil zanmi m, anpil bal k ap tire. Konprann? Men, se pa bandi. Afwontasyon sa k fèt, sot ap fèt la la nan Petyonvil lan, se pa bandi. Swadizan genlè gen kèk afwontman ant polis ki nan kan komisè la avèk polis ki pa dakò avèk kèlke bagay komisè lan, tankou lè nèg yo an difikilte, yo mande èd. Mezanmi, bagay yo anpil an Ayiti. Aktyèlman la, beton an cho. Ou konprann? Yon moun ki pa bezwen lari a, se ret swiv, rete e trè siveyan, paske tout makèt, tout biznis gentan rale pòt yo, yo fèmen, y ap kontwole sitiyasyon an pou atake gen yon nouvo bagay. E anpil moun ap di, pito SWAT yo te ka chèche mete sekirite, pito SWAT yo te ka chèche mete sekirite pou nèg yo te ka antann yo, paske pwoblèm nan se pa polis ant polis li ye, sinon ke se polis ki ta sipoze met tèt ansanm pou yo jwenn yon sekirite.